Sitiyasyon an konplike pou Donald Trump nan peyi Lèzetazini nan dewoulman eleksyon k ap fèt antre Joe Biden e Mesye Donald Trump ki se prezidan aktyèl peyi Lèzetazini, men kote sitiyasyon an konplike e pou Donald Trump, misye ta sanble li p ap ka sòti nan wonn sa paske bagay yo de jou an jou, de minit an minit, se Joe Biden li menm ki kontinye ap evolye menm kote e Donald Trump t ap triyonfe yè pou vin maten an, ebyen nan moman n ap pale a, done yo chanje, ebyen nou pral moutre w detay, nou pral dekòtike pou n swiv ansanm avèk nou, ebyen gade ekran an ansanm avèk nou pou n al wè kijan evolisyon li menm li kontinye ap fèt nan eleksyon k ap dewoule nan peyi Lèzetazini, Joe Biden vè Donald Trump. E, men anvan, fòk mwen di nou, zen pete jodi a nan yon sant de vòt, ebyen kote yon militan Donald Trump, misye debake avèk gwo zam li nan men, ebyen pou l al fè dezòd paske li wè se Joe Biden li menm k ap triyonfe an gran ponp. An gran ponp nan eleksyon k ap dewoule nan peyi Lèzetazini. Ebyen, jan bagay yo ye la, Donald Trump pa gon lòt bagay ke l fè, ebyen, kanpay repibliken an, yo mande yon tribinal pou bloke kontaj bilten nan eta kous la pi sere a. Ebyen, nèg yo la, yo pa gen lòt sa pou yo fè ankò. Yo mande pou yo kanpe, pou yon tribinal bloke afè kontaj de vòt la, epi nan zòn ki pi sere sere yo, paske yè swa pou vin maten an, se te Donald Trump ki t ap triyonfe. M pral kòmanse moutre nou, ebyen, kote Donald Trump t ap triyonfe, ebyen, maten an la, pou vini nan moman n ap pale a, ebyen, Joe Biden li menm, li pase yon dènye vitès la, se kalòt marasa Donald Trump resevwa nan men Joe Biden. Pou plis detay, nou pral vini avèk nou, gade ekran an pou nou kapab e gade ansanm evolisyon ki genyen nan eleksyon nan peyi Lèzetazini. Fòk mwen di nou ke Donald Trump te deja di sa, li te wè l pral pèdi, li te gentan di se lajistis li pral rele yo. Men, lè n ap gade sou CNN, CNN yon ti jan trè trè pridan pa rapò dènye eleksyon ki te fèt antre Hillary Clinton e Donald Trump, CNN te bay yon rezilta ki te an favè Hillary e ebyen aprè yo ta pral retire l se Donald Trump ki t ap mennen nan zòn sa a. Ebyen se youn nan rezon ki fè CNN pa afiche jan bagay yo ye a, se 264 li ye nan Fox News, men CNN li kite l avèk 253. Ebyen rezon an, men ki kote ebyen sa poko mache ki fè CNN poko vrèman e depoze bagay la jan li ye a, men nou pral vini sou E CNN nan pi nòmal ke Fox News lan, n ap wè bagay yo pi klè pou n kapab devlope ansanm. Ebyen la n ap gade nan Nevada. Se la. Se Nevada a, yo twouve ke Donald Trump trè rapwoche avèk Joe Biden, men Fox News li menm li deja avanse pou l di e se Joe Biden ki deja genyen. E men lè y ap gade, nan ti sa ki rete pou vòt ki rete pou yo konte yo, ebyen Joe Biden yo gentan wè se li ki favorab pou l genyen. E se pito, se plito, se plito Arizona. Se plito Arizona. Arizona. Arizona, n sonje sou Fox News, an nou travèse sou Fox News pou nou kapab wè sa m ap di a trè trè byen. Ann travèse sou Fox News. Vamos, ann travèse la. Pou n kapab byen devlope bagay yo pou n wè, ebyen, kijan e devlopman an li menm li ye. Donald Trump, li kontinye ap pran souflèt nan men e Joe Biden. Vwala. Se Arizona. Nan Arizona, kote ki genyen 11 vòt gran elektè, kote se Joe Biden k ap mennen, lè w ap gade sou CNN, li bay li diferan, se paske li yon ti jan pridan, paske Donald Trump li vrèman kole avèk e Joe Biden. Men nou prale dirèkteman kote ki sere sere la a kote Donald Trump li menm li mande pou yo kanpe afè konte vòt ankò paske misye wè finalman l ap pèdi, l ap pèdi la. Jòji, yè swa, vin maten an, tout moun t ap gade, nou t ap wè kote Donald Trump t ap triyonfe. Donald Trump t ap triyonfe, ebyen kote n ap gade la a, Joe Biden se a 30 konbyen pousan ke l te ye. Nan moman n ap pale a, Donald, Joe Biden pase avèk 49,4 pousan. Donald Trump te gentan avèk 50 konbyen pousan, Donald Trump desann avèk 49,4 pousan. Ebyen la fò n gade, n ap gade kantite vòt ki fèt antre 2 mesye yo, ebyen zòn sa a, Jòji an, se 16 vòt gran elektè ki genyen, sa vle di si tout fwa Joe Biden ta reyisi double Donald Trump nan zòn sa a, pa gen twò grand choz ou kapab di, ebyen ou kapab di Joe Biden li deja genyen eleksyon an an grand manchèt. Paske nou rete sèlman Nevada ki genyen sèl grenn 6 vòt gran elektè, se li Joe Biden ap tann pou l selebre laviktwa. Men, jiska prezan, yè swa tout moun t ap di, fè, o Jezi fè Joe Biden genyen Nevada, fè l genyen Nevada, men nan moman n ap pale a la, se pa sèl Nevada ki nan avantaj Joe Biden, ebyen l gen plizyè. La, kote k sere, Donald Trump mande pou yo bloke afè kontaj vòt la. La, se nan Jòji, nou pral travèse nan Kawolin di Nò. Nan Kawolin di Nò, Donald Trump toujou avèk 50,1 pousan, men Joe Biden pwogrese a 48,7 pousan. Se konsa aktyalite a ye la nan Bon, jiska prezan, sa a gen depouyman k ap fèt, paske, paske, e nan, eskiz mwen, ban m fon ti moute sa pou nou kapab wè sa m ap di an. Vwala. Ya, ebyen, nan Pennsilvani, Pennsilvani ki genyen 20 vòt gran elektè. Donald Trump ki te gentan a 50 pousan, Joe Biden pase, li pa double l, men kounye a li gentan avèk 49, Donald Trump a 49,8 pousan, e Joe Biden li menm li a 49 pousan. E, lè n ap gade Pennsylvanie, istwa dènye eleksyon yo, se te Donald Trump ki te genyen l, men èske n kapab di done yo chanje pa rapò avèk fonksyonman, avèk fason Trump dirije pouvwa a, èske moun yo pa satisfè e Trump di zòn sa yo se koken yo fè paske li menm se li k genyen e l kontinye kwè ke se li menm ki genyen zòn sa yo e paske jan l wè bagay ap pwogrese a, misye santi ke eben l kòmanse pèdi pye. Eben ann gade, èske gen wout, gen chans si se pa o kou jistis, eben kote gen posiblite, tout kote Donald Trump konteste yo, yo pral rekonte vòt sa yo. E dènye kote yo te anonse aswè a bay rezilta, e ebyen otorite yo, yo menm yo pale, petèt samdi si Dye ve ka gon rezilta pasyèl ki bay jiska prezan nan eleksyon k ap dewoule nan peyi Lèzetazini, kote match sa a se yon bagay tout moun dwe swiv e Donald Trump li menm ki pa deside ke, menm ke l poko pèdi, men ki pa deside pou l bay vag nan kous elektoral la, paske n sonje, Se Donald Trump mèkredi swa ki te anonse pou yo kontinye, yo mèt kontinye, li aksepte pou yo kontinye konte, fè kontaj de vòt. Paske tout bilten ki vini pa lapòs yo, nou konnen, se, m pa konnen èske se pandemi kowonaviris lan ki fè anpil moun yo vote pa lapòs, ki fè anpil moun vote konsa, daprè listwa, se, se pou la premye fwa gen otan de moun konsa k vote nan eleksyon kote Joe Biden li menm li genyan li gentan reyisi yon bon pati nan eleksyon sila. Sa e sèl Bondye ki ka retire Donald Trump nan sa l ye a la a, sèl Bondye ki ka retire Donald Trump, e si tout fwa yon sèl bagay ankò ki ka sove Donald Trump, e si gen koken ki fèt vrèman nan eleksyon yo lè y al retounen konte tout kote Donald Trump konteste yo si yo jwenn te gen koken, eben, Donald Trump kapab genyen. E si tout tan yo pa konte l, Donald Trump ap toujou son nèg bouch li, nou konnen bouch Donald Trump pa pwòp ditou, li toujou gen move pawòl nan bouch li, l ap toujou di se vòlè yo vòlè eleksyon an, yo pa genyen eleksyon an vre. E son nèg, n ap gade jan l ye la a, n ap gade se pou la premye fwa nou ka wè, ebyen prezidan an li pa patisipe nan envestiti e Joe Biden, si tout fwa se ta Joe Biden ki genyen eleksyon an. Nou wè, n ap fè yon ti tounen bak, se nan Nevada, jiska prezan, se Joe Biden ki ap mennen e Donald Trump li menm li pa twò lwen li tou. Li pa twò lwen li tou, paske li avèk 48,5 pousan. Men daprè tout enfòmasyon, se Joe Biden k ap genyen l, paske tout bilten sa ki rapwoche yo, ki pa rete anpil, se Joe Biden yo an favorize. La, Pennsylvanie, ki gen 20 vòt gran zelektè, Donald Trump ap mennen. Kawolin di Nò, ki genyen 15 vòt gran zelektè, sa vle di si Donald Trump genyen Pennsylvanie, li genyen Kawolin di Nò, epi l vini la li genyen Jòji, èske sa sifi pou Donald Trump genyen? Sa poko sifi e genyen Alaska. Genyen Alaska ki sa deja se pou Donald Trump li ye, pa gen wout pa bwa Donald Trump ap genyen paske li vrèman rapwoche pou l genyen grenn vòt sa. Bon n fon ti moute la pou n fon ti egzèsis pou nou wè kijan gran elektè a li menm li ye antre Donald Trump e Joe Biden. Ann gade la, ann gade la ansanm avèk mwen e pou nou wè kijan sa ye anvan nou mete yon tèm avèk edisyon sa a pou moman n ap pale a. Nou menm, nou toujou la, n ap rete pou n kapab fè egzèsis la ansanm avèk nou sou eleksyon. Ann gade. Nou wè? Nou wè? Eta kle ki rete pou eleksyon an fini. N ap gade ti egzèsis la ansanm avè m. Ok. Nou wè? Nan Florid, 47 pousan, 47,9 pousan pou Joe Biden, 51,2 pousan pou Donald Trump. Arizona, nou wè 50,1 pousan pou Joe Biden e 48,5 pousan pou Donald Trump. Pennsylvanie, se 49 pousan pou Joe Biden, 49,8 pousan pou Donald Trump. Nevada, 49,4 pousan pou Joe Biden e 48,5 pousan pou Donald Trump. Jòji, sa se gran gran elektè, 49,4 pousan pou Joe Biden e 49,4 pousan pou Donald Trump. E fòk mwen di se Donald Trump ki t ap mennen. Ebyen, Joe Biden li menm s on ti diferans li pase. Li pase. Kawolin di Nò, 48,7 pousan pou Joe Biden e 50,1 pousan pou Donald Trump. Sa se eta kle ki genyen nan kesyon pou fini avèk kesyon eleksyon nan peyi Lèzetazini. Bon, toujou rete konekte sou Tele 1 pou nou kapab kontinye pote aktyalite a pou nou swiv li ansanm kijan sa ap evolye nan peyi Lèzetazini. Èske jan Donald Trump di l lan, si gon moun ki. Sitiyasyon an konplike pou Donald Trump nan peyi Lèzetazini nan dewoulman eleksyon k ap fèt antre Joe Biden e Mesye Donald Trump ki se prezidan aktyèl peyi Lèzetazini, men kote sitiyasyon an konplike e pou Donald Trump, misye ta sanble li p ap ka sòti nan.